Ah wi. Ou pap kite menn. Ah monchè. Ah, mwen pa nan de sa, kite sa. Monchè, pale m, pale m, pale m de ti mennaj ou an menn. Sa k pase? Ki mennaj? Ti mennaj ou genyen an, kòman sa ye menm? Genlè mal di. Ah, monchè! Bon, nou la nou poze trankil. Poze trankil. Kòman sa ye? Trankil kòm toujou. Monchè, kòman sa ye? Men bon, kòman sa ye? Kòman relasyon an ye? Ah, non monchè, relasyon an cool. Mwen tande cool baz, relasyon cool. Monchè, m pa kache di w sa, baz, mwen amourez baz. Men relasyon an cool. Ou damou menm? Ah, monchè, sa pa damou. Ou malad menm. Sa se amoureux. Se malad menm. Kòman w malad la? Ah, monchè, ou malad lè fini m al lopital. Ou malad menm. Kòman w pral fè nan damou nan moman sa la menm? M malad lè fini m al lopital. Figi misye. Anpil kou pou mwen monchè fè monchè. Ou pa ka di m malad monchè lè fini m ap pale avè w fè. Ki maladi m fè? Ou pa ka di m pral damou fini nan sa nan moman sa la. Si moun yo pa, si moun pa amoureux. Banm di w bagay, m ap di w sa. M ap di w bagay. M pa di w baz pou pa sensè avè m. Men nan pa sa m ap di w non konpa. Men afè bagay damou an baz kite l kite l dèyè. Ah monchè. Sa m ap di w lan, se sèl sa m te di w te ka di w baz. Tande w Afè bagay damou an baz. Ou vle fè l, ou fè l ok. Men afè bagay damou menm, non pa bagay sa. Dakò baz, dakò. Mwen amoureux baz. Mwen te gare afè. Ah monchè. Non men pale m de paw la menm non fè. Pa sa baz. Pa pale m de paw la monchè. Baz, monchè m te kon, m pa gen. Pale m de paw la monchè. M pa gen patizan, e si m ta gen youn, donk m ta swete senpleman, e l ap manje, l gen dwa ap manje la, epi m fè yon ti panse avè l, si m pa tande l, m gen dwa pa ka manje a, e lè m ap dòmi tou si m pa pale avè l. M ka pa ka dòmi. Sa sèlman epi. Sa se ou menm? Byen si! Bon, ya, epi w ap pale, monchè. Sa se ou menm, Fed? Ya! Ok. Ah, ça va pas la tête? Désolé, désolé. Dès que t'as fini de me frapper, tu me dis désolé, mais désolé ne va pas arranger les choses, hein. Attends, désolé, attends. Pardon, pardon. Essaie au moins d'arranger les choses, hein, mon Dieu. Comment t'as fait pour laisser un truc qui ne te servira à rien, téléphone prendre ta tête comme ça? J'ai pas déjà dit désolé? Oui, je t'ai dit que désolé, désolé ne va pas arranger les choses. Moi, je t'ai dit quelque chose. Pourquoi t'as laissé un vieux téléphone prendre ta tête comme ça? Mais désolé, c'est un appel que j'allais prendre. Lè fini w ap di m egare, Fed. Mwen menm avè w kiyès ki pi egare? Kisa w di la, Fed? Ah men sa sa ye toujou, Fed. Sa se amoureux ou fè amoureux. Amoureux. Sou egare misye. Ah monchè. Monchè mwen nan ka mwen tande misye. Si m te konnen si kon egare ou te monchè men. Mwen pa tap si nan monchè. Ou enbesil twòp monchè m di monchè. Ou pa ka di m konsa sou kon moun monchè en. W ap manje ou pa tande m en. W ap dòmi w ap moute avyon ou pa tande m en. Lè fini w ap di m konsa sa se pa amoureux. Monchè ou enbesil monchè Fed monchè. Men rèv m vin nan ka w sa son tan m pèdi monchè. Ah monchè Fed monchè monchè. M al lakay mwen papa. Ou enbesil twòp monchè men. Bravo ah. Sa kòl la menm a bay wa menm. Se nèg nèg makak vre menn. Nèg konsa menn pa dwe kite pou chita lakay ou. Ala yo bay yon ti fanm ou renmen yon ti fanm bay. Ala yon ti fanm se poko menm sa k pi rèd la menm se poko menm gon bon memwa ti dam nan misye gentan damou menm. Ala makak menn. Ala moun pa sou nan ti bagay. Mwen kwè sa pa gen bagay sa. E baz se pou ta nou tou lè 2 egare baz. Non la, nou baz. Ala bagay sa pyès la baz. Ala fè makak menn chak la. Fedre pa prè wi. Sista, m poko nan manje la non sista. Ah bon? Sista pou byen di w la, m pako nan manje la. Sa w genyen menm? Ah. Pa on ti mal ki te vin la, menm. Misye vin kote m nan la, misye ap vin trete m egare. Ah bon? Men poukisa? Ah, makak la ap esplike m on ti mennaj li genyen, li poko menm gon bon 2 mwa avèk moun nan, se di m li gentan. T'aurais pas pu attendre que quand le téléphone sonnait? Et toi, tu faisais quoi pour que tu ne puisses pas bouger? Mais moi, j'étais sur le côté. Et alors? Et toi, t'as fait que venir et tu m'as frappé. J'étais aussi sur le côté. Ta tête n'était pas devant la route, tes yeux n'étaient pas devant la route, ça c'est pas pareil. Je regardais d'abord c'est qui, et comme j'ai vu que c'était un appel important, j'ai répondu. Ce que tu dis me sert à, m'est utile à rien, ok? J'ai plein de choses à faire, alors laisse-moi faire ma route. Attends, maman, je t'appellerai après. Attends, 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 écoute-moi au moins, vas-y. Écoute-moi, s'il te plaît, mais allez, écoute-moi. Écoute-moi, s'il te plaît. Attends, attends, écoute, écoute, écoute. Attends, tu m'as frappé, tu veux pas que je continue ma route? Damou li a pou mwen. Ah bon? Men de moun ki renmen yo ka damou, Fed, sa pa yon pwoblèm. Ah monchè. Sa pa yon pwoblèm, yo ka damou. Kòman yo ka damou? Men wi. Nan tan n ap viv kounye a la, de moun ki fèk rankontre. Vwala. Yo pral damou. Depi yo rankontre, yo pale. Aprè yo fin pale, yo konkli avè pale a, sè ke yo ka damou. Ah, that's it. Sista, pa vin di m, pa vin di m se renmen w renmen ti mal la, hein. Ah bon? Ah men non w ap pran pou li. Men m rekonèt m pa rekonèt ti mal, kòman m ka fè damou, m pa t menm la lè l te vini. Tou senpleman m di w de moun ki renmen yo ka damou. Men e fò mwen ye w ap pran pou mwen, men w pa ka pran pou ti mal, ou t ap di m egare. Men non, m ka mete nan verite a, men se pa egare, m konnen w pa egare. Sista, sa w ap di m nan la, ay, misye pa gen dwa di l, se sa w pou te di m, li pa gen dwa di l. Wi, m konnen w pa egare, li pale, li di egare, men sa pa yon pwoblèm, ou pa, èske w pa konnen w pa egare? Sista, ok, pou mwen tante ti sista, m konnen w pa egare, depi m konnen w pa egare, sè tou. Gen dwa e do l ou te wè k prale a la ki fè bagay la la ki fè w ap. Ah monchè Fed, ou toujou gen pwoblèm, ou toujou bay tèt ou pwoblèm. Sa k pou di w, sa k pou di w lè m pa la tou si l pa pase la? La ki bò? La? Bon jan w ap pran pou li an la hein. Ah bon? M pa kwè sa non. M pa rekonèt li. Jan w ap pran pou li an la. M pa rekonèt Ti Mal. M toujou tande w ap pale de Ti Mal men mwen m pa rekonèt li. Tou senpleman m pa pran pou li Fed. An ka di w konsa, de moun ki renmen, yo ka damou, fòk yo damou, fòk yo damou. Paske lè de moun ki renmen, se paske yo renmen, yo amoure ki fè yo renmen. Ebyen dakò Fed, ou mèt pran l jan w vle a. Ou pa ka nève sista. Tou lè de nou pa. Mais t'as un problème. Ce que tu as à me dire, dis-le-moi. Parce que j'ai un rendez-vous tout à l'heure là. J'ai un rendez-vous tout à l'heure. J'ai un rendez-vous, je dois y aller. Alors, ce que je voulais te dire, c'est que c'est pas moi qui voulais te frapper. C'est le destin qui a voulu nous réunir. Bon, tu vois, je crois pas au destin. Alors, tu vois, ça, c'est ma maman. Elle voulait me parler, donc moi, j'ai répondu. Au lieu de regarder qui était à l'appel, je me suis cognée à toi. Oui, oui, pas la peine de refaire la scène. J'avais compris. Alors, on peut arranger tout ça. Oh mon Dieu, que dois-je faire? Elle est tellement jolie, elle est belle. Ah, je vais peut-être demander à mon frère Fed, il va peut-être comprendre, il va me donner une idée. Menm sista a la li menm li pou di ti mal. Fò m veye wi. Fò m veye. Fò m di manman m sa tou. Fò m di manman m sa. E m p ap kite ti mal la vin la ankò. Poko gen kote sista a ap ti mal la la m p ap kite l antre la. M pa bezwen misye pou pwoblèm menm. Non. Se pou sa sou fyèl mwen l ap pase la, m pa vle misye pou bòfrè m. Nèg la ap trete m egare pou m pral tounen nèg sa m pral kanpe devan l antanke pou bòfrè m. Non, pa gen bagay sa menm. L ap pran limit mwen a misye. L ap gen bagay sa. Men fò m jwenn a misye wi. Fò m jwenn a misye. Sa pa p rete konsa non. Fò m jwenn a misye. Tout fason fò m jwenn a misye. Pa pran tan. M ap pran misye. Lòt sa m ap prepare. M fè misye peye bouch li. Misye pa gen dwa trete m de ka wi. Ah ou malad? Ah. Ah. M ap pran misye.